M toujou gen plezi ale anba post yon seri de enfliyansè pou m ap gade kòmantè ayisyen. Ah, se yon bagay fenomenal. Alò fò m di w m gade lòt post etranje tou. E moun k ap kòmante a, se yon bagay ekstraòdinè. Epi si w ap gade kòmantè, ou rete sou sa w wè. Gade non, gon seri de moun, w ap pran yo depoze yo akote Papa Bondye nan syèl, tèlman yo bon moun. Men, kankou m toujou di, kòmantè yo pèmèt moun dekouvri lòt moun, kiyès yo ye, kijan moun nan panse. Paske pa gen manti nan sa. Gen de bagay ou di, yo tou wè kòman kè w ye, yo tou wè kisa ki anime w. E mwen menm mwen renmen lè m gade kòmantè yon moun, al sou pwofil li, si se yon moun ki pa mete kont li prive, m gade pou m wè, m di waw. E dènye remak mwen fè se lè yon enfliyansè poste sitiyasyon yon seri de moun, e yo pa di se ayisyen non, yo jis di moun ki nan ayewopò Boston ki vreman nan yon sitiyasyon difisil. E sa k te atire atansyon m, se lè anpil moun ap di konsa, o tank Ayisyen mechan. M byen di nou, yo pa presize ke se Ayisyen, men nou konnen gen Ayisyen ladan l tou, oke, nan lo a. Bon, de tout fason, depi w tande imigran, depi w tande refijye, nou konnen sitiyasyon lakay nou, n ap toujou gen de twa grenn. E oubyen gen dwa gen pi fò se pou nou, sa ka rive. Epi, m ap gade kòmantè kote gen moun ki di konsa, wi, tank Ayisyen mechan, e sa sa koute moun, moun nan, e si se yon vye fanmi li, li pa ba l yon kote lakay li pou l desann, ou fè yon ti avanse la, ou pouse de twa mèb, epi w mete moun nan. Alò mwen menm, mwen pa renmen konfli, e sijè a gade m, paske se Ayisyen m ye, m se moun, e mwen kwè nan fè moun byen. Men mwen menm kesyon m ta renmen poze moun sa yo, konbyen moun nou bay la dòmi lakay nou? Konbyen moun nou resevwa? Konbyen fwa nou egzèse ospitalite? Paske m ap gade la Ayiti, la nan Pòtoprens lan, pou kantite kòmantè anpil Ayisyen ap fè, ap di w konsa ke, o wi, se bon pou moun nan tèl zòn, yo te di yo deplase. Yo te di yo deplase pou al ki bò? Pou al fè kisa? Tèlman deplase a se yon bagay ki fasil. Bon, nan yon peyi ou vini ladan l, menm lè ou legal, ou vini ak tout bout papye w, ou konn gen kòb nan men w, ou pa ka fonksyone non. Paske bagay yo pa fasil. Mwen menm, wi, m ap preche inite, m ap preche lanmou, m ap preche konpreyansyon. Paske nou bezwen sa pou nou viv. Men m pa ka fè sa sèvi yon repwòch pou yon moun ki pa fè l. Paske anvan nou kouri, n ap di konsa, wi, moun yo gen fanmi. Ey! Nou konprann se konsa kòmsi ou just ouvè pòt ba yon moun? Ou panse se konsa ou just antre kay yon moun epi ou vin enstale w? Kòmsi moun ki enstale deja li menm, se sa l ap tann kòmsi pou moun vini. Li t ap bèl, li t ap enteresan ke tout moun ka lonje men ede yon moun. E se sa n ap toujou ankouraje, men dans la mesure du possible. Men m estime ke ton nou itilize pou nou di moun sa, l on jan awogan. E tankou m ta di w moun nan dwe lòt la yon bagay au détriment de sa vie menm. Pa menm de son bien-être sèlman non, de sa vie menm. Bagay yo pa senp konsa mezanmi. Se yon bèl bagay li ye, lè yonn lonje men bay lòt. Men, poze tèt ou kesyon. Èske w ap lonje men ba yon lòt pou nou toulè de tonbe nan twou nou peri? Oubyen èske w ap ka lonje men an pou ede moun nan pou l sòti nan yon sitiyasyon? Men fò w konn kote w prale tou ou menm lè w ap lonje men ba li an, paske se yon bèl bagay sakrifis ye. Deside ke si m gon ti kal bagay m ap ba yon lòt li pou l ka viv, se yonn. Men kounye a, si m gon ti kal bagay m bay lòt la l, epi ni li ni mwen, ni tout fanmi pa m mouri paske sa k te gen an twò piti, se yon lòt. Chwa sa yo pèsonèl. Se pa nou k pou ap bay moun presyon, joure moun, ap di wi, moun mechan paske yo fè si, moun mechan paske yo pa fè sa. Kisa w fè ou menm? Se sa k enteresan. Kisa w fè? Paske anpil moun toujou ap tann ke moun laba voye ba yo nan peyi Dayiti. E èske w konnen ke, ay, èske w konnen ke gen de fwa, moun ki aletranje a, li konn pi bezwen, wi, pase moun ki an Ayiti a. Li konn gen de bezwen ki tèlman pwofon, ou sezi wè w fè yon jès avè l, kòman l apresye sa, bay tèt. Kòman l apresye sa, kòman sa sove l. Paske anpil moun panse ke depi moun nan aletranje, patikilyèman Ozetazini, tout bagay byen. Apa kounye a, anpil nan nou k vini, nou wè ke jan n te panse bagay yo, se pa sa l ye. Mwen pale anpil moun de sa ki di m, gade non, se tann y ap tann 2 zan pou yo wè kòman pou yo retounen lakay yo. Paske bagay yo pa fasil, bagay yo pa fasil jan yo te panse a. Se travay di l ye. Ou gen dwa wè moun nan gen kay li, se vre, men bil l ap peye a, gade non, se li la, li nan gagann. Oke? Lè w wè w vini, ou wè moun nan gen yon gwo kay, se pa sèlman di konsa, o, a, m ap vini, m ap genyen l tou. Konbyen tan moun nan genyen? Konbyen ane l ap travay, l ap bay lè? Konbyen ane l ap manje fredi pou l fè l? Epi kounye a, ou vle fè l egzijans. Non, non, non. Lè moun ap fè byen, se ak kè l pou l fè l. Se pa nan kontrent pou l ye. Oke? Nou granmoun, nou fè kòmantè nou vle. M pa vin diskite kòmantè nou fè, non. Men, m sèlman ta renmen ankouraje nou, anvan nou fè kòmantè a, se tankou moun k ap voye wòch sou lòt. Se tankou moun k ap di moun konsa, ou gon pay nan je w, epi ou menm ou gon poto nan je pa w. Anvan w di sa, ou menm ki ann Ayiti k ap joure moun ki aletranje, k ap di yo pa ouvè pòt pou resevwa, di m konbyen moun ou resevwa? Konbyen fanmi w ki Kafoufèy? Se pa anba tant yo ye, paske bandi fin mete yo deyò, epi ou menm ou la, men pil kay ou pa ouvè pòt ba yo. Ou pral di m se yon chanm ou genyen? Enben, menm jan w di moun Etazini pou l pouse pou l resevwa, pouse kabann ou an tou, oubyen pouse kò w sou matla, resevwa l. Oke? Li twò fasil pou n kritike, li twò fasil pou n jije. Kòmanse gade nou menm. Bay egzanp. Anvan nou di fè tèl bagay, di a, mwen menm men kisa m fè. Èske moun sa pa ta ka fè tou? Men e pa paske w fè l la ki fè w oblije enpoze yon moun se sa pou l fè non. Tankou mwen m vin kanpe nan fredi a la m ap fè videyo a. E pa epav m epav. M ap pran feeling mwen nan fredi a. Èske m ka di tout moun al kanpe nan fredi vin fè videyo? Ebyen se menm bagay la. Nou renmen jije twòp. Bal la pa nan pye nou, n ap di o kot sa w pa ka fè la, kot gòl ou pa ka bay la. Men e devan ekran nou chita, nou pa sou teren. Li lè pou n sispann fè sa. Oke? Kite moun fè sa yo kapab. Kite moun fè nan mezi mwayen yo. Paske lit lan li di pou tout moun. Tout moun ap redi. Moun ou wè k ap byen mennen an, li anpil fwa se kounye a l ap pran yon ti repo paske l tèlman te travay di, li bezwen viv yon jan. Moun ou wè k ap byen mennen an, gen defwa li konn sou blòf. Moun ou wè k ap byen mennen an, gen defwa se yon chwa l fè pou l ap pete fyèl li nan peye bil pou l ka byen mennen. Ou pa konn kisa moun nan ap viv. Lè w gen yon sigjesyon, chwazi ton pou w fè l la. Paske pèsonn pa ret a pèsonn. Lè w ap fè byen, fò l pa gen fòse ladan l. Fò se kapab ou kapab, fò se pa rale w ap rale yon moun pou nou tout vin tonbe nan yon twou. Oke? Kenbe la.